Le Dieu qui a délivré le peuple Israël à main forte et à bras étendus. Bondye ki te fann lanmè wouj la, se li menm ki la jodi. Bondye ki te leve pitit Jariyis la, Bondye ki te fè Batime wè a, se li menm ki la ankò jodi a. Senyè, nan lè sa a, nou egzalte w, nou selebre w paske w se Bondye. Bondye ak gwo ponyèt ki fè n travèse 2020, rantre nan 2021. Bondye ki pap janm bliye pitit nou yo, ki di li make non nou nan plat men li, se dekwa pou l pa bliye nou. Nou wete chapo ba devan omnisyans ou, omnipotans ou. Nou wete chapo ba devan sa w ye. Paske lè w pale, letènite anvayi. Senyè, lè n reyalize gwosè Bondye nou an, wi, nou gen rezon pou n chante, Kote l, kote l, kote sa Bondye pa ka fè? Li fann lanmè wouj an de. Kote sa Bondye? E se avèk asirans sa nou apwoche devan w aswè. Nou apwoche avèk sila yo ki fatige. Nou apwoche avèk sila yo ki lase. Nou apwoche avèk sila ki bouke. Espesyalman nou apwoche devan w aswè a avèk sila yo ki pèdi lafwa. Sila yo k ap murmure san yo pa konnen ke murmure fè moun fè plis tan nan dezè a. Se paske pèp Izrayèl t ap murmure ki fè l te fè 40 tan nan dezè a. Aswè a nou vin devan w Bondye. Ou menm ki pa manti. Ou menm ki pap repanti. Nou vin devan w. Ou menm lè w fon pwomès, ou pa janm bliye. Ou di 1000 an devan w se kòm yon jou, e yon jou devan w se kòm 1000 an. Senyè, nou vin frape aswè a pou sila ki kouche sou kabann lopital. Ta sanble di Bondye bliye l. Oh, sè Marie Johnson. Gen moun ki vin wè l, men yo gade l avèk yon soupir. Ta sanble di pa gen espwa pou li. Oh, papa, pitye. Senyè, nou apwoche devan w avèk sila nan sa l ye la, ki menm jan avèk Àn, ki gon Penina k ap gade l, ki gon Penina k ap voye pwen ba li, ki gon Penina k ap di l kot jèn ou yo. Gon Penina k ap di kot vèy de nwi w yo. Gon Penina k ap di m dakò tout lajounen ou branche a radyo a menm. Gon Penina k ap di m dakò tout tan se ou ki pi mò Bondye pase tout moun. Ki bezwen entèvansyon aswè a. Senyè, nou vini devan w avèk sila ki gon lanmè wouj. Lanmè wouj la devan l, Farawon dèyè do l. Li pa konn sa pou l fè. Nou vini a l'instar de Josaphat ki te di, Nous ne savons que faire devant cette multitude nombreuse qui s'avance contre nous. Mais nos yeux sont sur toi. Senyè, devan sitiyasyon grimasant lavi a, devan ensekirite sa, devan grangou sa, devan povrete sa, devan mechanste lèzòm sa, gen moun ki di, Devan sak siman kap monte sa, gen moun ki di genlè pou jis m kite latè, m pap janm gon bout chanm kay. Gen moun ki di jan bagay yo ap avanse la, ou kwè yo ka voye timoun yo lekòl. Gen moun ki ta sanble ranje kò yo pou di jan bagay la ap vini la genlè lafen pral touye m, men yo bliye si w se Bondye ki konn pran swen. Ou di zwazo yo pa plante, men yo rekòlte. Si w pran swen zwazo yo, a pli fòt rezon, nou menm. Ou te pale ak disip yo pou di si nou menm ki lòm, si pitit nou mande nou yon pen, nou p ap bay yon wòch. Si l ta mande nou yon pwason, nou p ap bay sèpan nan plas li. A pli fòt rezon, Papa nou ki nan syèl la, ki konnen bezwen nou yo. Se ou menm ki di fè tout sòt de priyè an tout tan pa Lespri. E an randan dè zaksyon de gras. Senyè, nou vin devan ou. Pa gen anyen ou pa ka fè a. Pa gen ka ki enposib pou ou aswè a. E Senyè, gen moun nan sa l ye a, ou bezwen fè l konnen sa l ladan l nan, li pa pou detwi l, men se pou laglwa de Dye. Nou pa t ka pèse mistè sa. Fanmi Laza pa t ka pèse mistè sa. Paske ou te di maladi Laza pa pou lanmò, men se pou glwa Bondye. Men ou te konnen se lè li rive kote tout moun konnen yo pa kapab ankò. E se lè w pral revele grandè w. Se lè w pral revele pwisans ou. Aswè a nou santi gen kèk moun ki nan ka. Ta sanble pa gen espwa ankò. Fanmi retire espwa. Li menm li vle abandone. Li vle lage bay. Li vle di akwa bon m kontinye al legliz. Li bezwen w di yon mo. Li bezwen w di yon li bezwen w ba l yon fouch. Ou menm ki konn ankouraje. Ou menm ki konn konsole. Ou menm ki konn bay boustè. Bouste pitit ou yo. Paske chak moun gen yon jou pou yo delivre. Chak moun gen yon jou pou yo temwanye kay Bondye. Se nan liy la nou ye. Men anpil fwa sitiyasyon fè nou gen pa gen pasyans pou nou rete. Gen moun ki tèlman pa gen pasyans. Oh, li bliye si l te li kèlke pa ke w di se pa meurtrissure yo ke nou geri. Li depoze bib la, li depoze nichon l al limen yon chandèl. Senyè aswè a nou devan w. N ap enplore gras ou pou sila a ki vle pèdi lafwa. N ap enplore favè w aswè a pou sila ki vle abandone lafwa devan sitiyasyon grimasant lavi a, li vle lage bay. Ou menm ki donne de la force à celui qui est fatigué. Oh, toi qui augmentes la vigueur de celui qui tombe en défaillance. Les adolescents se fatiguent et se lassent. Les jeunes hommes chancellent. Mais ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force. Ils prennent le vol comme des aigles. Ils courent et ne se lassent point. Ils marchent et ne se fatiguent point. Senyè, aswè a di yon mo. Senyè, aswè a pale. Paske w konn pale. Kanpe, paske w ka kanpe pou nou. Aji, paske w konn aji. Senyè, aswè a bezwen pale pou kèk moun. Menm jan Abraram te rive yon kote l t ap fè konpwomi pou l di Sara se sè l ke l ye, pou l kapab jwenn kichòy. Men w tèlman sansib pou moun pa w, ou twouble rèv Farawon pou fè l konnen fi sa gen mèt deja. Senyè, aswè a gen moun ki sur le point pou l fè yon move demach. Senyè, aswè a gen moun ki sur le point pou l fè yon bagay k ap kòwonp lafwa li. Montre l longè ponyèt ou. Montre l ke w se Bondye. Montre l ke w pa chanje. Montre l ke w se toujou menm Bondye a. Senyè, gen ka ou bezwen aji. Fanmiy ki pa konvèti ap gade. Moun ki pa konn Bondye nan ras la ap gade. Moun ki pa konn Bondye nan vwazinaj la ap gade pou mande kòman n ap fè soti nan dans sa? Kòman n ap fè soti nan sa l ye a? E ou konn pale. Ou konn aji. Senyè, menm jan Dariyis te fè tout sa l konnen pou l anpeche Danyèl ale nan fòs lyon an. Gen de fwa, Senyè, pa demach nou pa ka fè pou n met tèt nou deyò. Men nou pa ka pa antre nan fòs lyon an. Dariyis te di Danyèl, Puisse le Dieu que tu sers avec persévérance, que le Dieu que tu sers avec persévérance puisse te délivrer de la gueule des lions. E pawòl sa te fè w kanpe vre, ou te mete yo deyò. Senyè, gen moun aswè a ki santi l nan yon mouton founèz adan. Li bezwen prezans katriyèm pèsonaj la. Sila a ki pa sanble avèk pitit yon nonm, nou bezwen l. Senyè, devan sa n ye a, gen kèk fanmi ki pa konvèti. Fò w ta kanpe pou yo di, se Bondye pa nou an k Bondye. Menm jan wa a te fè deklarasyon sa aprè, wi, li di, J'ordonne dans toute l'étendue de mon royaume qu'on ait de la crainte et de la frayeur pour le Dieu de Daniel. Senyè nou bezwen pawòl sa aswè a. Oh fè nou gras. Kanpe pou nou souple. Gen bagay si w pa di yon mo, se levanjil nou an k ap wont. Se liv chan, se bib yo, se se vèy de nwi nou yo, se vèy jèn nou yo. Tout moun pral pase nan betiz. Men souple, mete l deyò. Ou wè fwa l ap febli. Ou wè l pa kapab ankò. Di yon mo, paske w konn pale. Ou pa chanje. Tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Tande kri kè nou. Egzose priyè nou. Si nou priye w, se pa paske nou bon ni nou jis. Nou ni konn lapriyè. Men nou priye w avèk padon peche nou yo. O non de Jezi k ap viv e k ap renye o syèk dè syèk. E nou priye w paske nou kwè.